Pèp ayisyen, nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye Limena Sendomeng tèlman sanwont yo tèlman engra nan moman la m pa vle pale avè yo ankò non. Sa w di m la a? Oh ou mèt te fè 5 an w ap okipe w Limena Sendomeng si w pa janm al Ayiti si w pa gen pitit avè l depi w leve yon jou al Ayiti tonnè kraze m li gen pi mache di zanmi vòlè al Ayiti pa kite kòb pou li pou l manje. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye pou bagay mwen Limena Sendomeng ap fè nan moman la. Menm kriye m pa ka kriye non. Sa w di m la a? E pou konn sa k fè mal la mesye, Limena k pi lèd la, li menm ki jwenn 3, 4, 5 mawozo k ap peye sòl pou li chak samdi nan Sendomeng. O Bondye, m ale wi. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye, gon seri de mawozo nan Sendomeng m pa konn si se fè yo fè nèg yo sa. Nèg sa yo pa vle wè fanm non mesye. Sa w di m la a? Oh oh mawozo sa yo kite madanm ak pitit Ayiti pa gen kay pou rete y ap pase mizè ak grangou epi y ap okipe bouda madanm a nèg nan Sendomeng wi. Wè. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Tonnè kraze m mesye, gen anpil limena m te konn ap pale la mesye, men limena yo dan bouk la se fatra y ap manje ak de twa kat pitit nan men yo wi. Sa w di m la a? Tonnè kraze m mesye, gen anpil limena Sendomeng la ki te konn ap fè stil zou gason la, men yo dan bouk la ak de twa kat pitit nan men yo la ap manje fatra la. Nan moman la depi imigrasyon antre andan kay la frè m yo pran fanm la ak tout pitit wi papa. Ou mèt gwo vant la imigrasyon pran w voye w anba la e manje fatra. Gen anpil jèn gason la ki te konn ap ba fanm 3, 4, 5 mil goud nan Sendomeng la e kounya nèg sa yo regrèt Dayabong la, nèg sa yo manje fatra mesye. Ou Sendomeng ap pran pòz jènjan, ou pap voye yon 2, 3 mil goud ba fanmi w an Ayiti pou lè imigrasyon pran w la, pou yo pa ba w move jan la, kounya la men imigrasyon pran w la e manje fatra w anba la. Tonnè kraze m mesye, gen anpil jèn gason la imigrasyon pran la ki pa ka rive lakay yo non. E tonnè kraze m mesye, son bagay ki di wi. Ou jèn gason oubyen yon jèn fi ou vin Sendomeng ou fè 3, 4, 5 pitit, kounya imigrasyon pran w voye w Ayiti, wè lakay paran w la menm 5 goud ou pa ka fè paran yo kado. Pou se paran w k ap ba w ti kal manje. Ou pral pran imilyasyon. Yon seri de gwo doum mawozo Sendomeng la, y ap travay la, se fanm k ap kontwole lajan pou yo. Yon seri de limena Sendomeng la san rèv. Pou yon sèl bagay y ap travay la, se mete bèl rad, bèl alonj nan tèt yo la, manje diri, travay pou planin. Antouka mwen menm pase sou YouTube DM Saj la banm grenn abòne a, m ale wi. Kite yo manje fatra yo anba.